Bonsoir, bonsoir et bon mercredi à tout le monde qui branche émission 1. Nous pas en retard depuis lundi. Nous te que à cause de l'heure qui change en Haïti, qui peut changer en Europe, le match Ligue des champions peut être joué à 3 h Il y a joué à 4 heures. Yon, et éventuellement, il y a une prolongation. Nous arrivons jusqu'à 6h30. Et, et ce selon si gagnent et tir au but match Real Madrid qui va vraiment toile de fond émission avec match City en tout parce que hier City cartonné avec Monsieur Erling Haaland qui était en mode record égalé record Lionel Andres Messi et Real Madrid la fait fini là fait fini et Real de Madrid fait e, ça pour fait et à l'aller et au retour Vous passez équipe Liverpool l'antiquet aller retour et n'a salué la belle et Madame Noël qui branchait émission 1, Madame Noël émission ça nous dédie à ou même nous connaissons qui branchait émission 1. Sebris et pas nous là et blanchie longue et quelques temps moi pas en live là bien content ou là. à nous prenons émission spéciale Ligue des champions. Je dis Ligue des champions et en dis Ligue des champions et au niveau Europe. moi dis Ligue des champions tout court. E poske nou pral pale de ekip Violette la yer nan lig de championnazon kon kakaf la ki jwen kalifikasyon li malgre tout difikulte ekip Violette la te genyen yo reyini l'esensyel de jwa pou yo te ka genyen poske problem devisa lout problem e pi yo e ale yo fe l'esensyel la se ke al ale yo te bat 3 a 0 ou eto nou pral we avèk Yon gardien et il y a de gens qui sont gardien, mais nous parlons de chiffres, monsieur, dans match-là. Nous parlons de ces messieurs qui sauver l'équipe violette-là. J'aime dire, nous, spéciale Ligue des champions, et dans la zone contre et dans la zone Europe, surtout dans la zone Europe-là, li même qui a commencé depuis hier, depuis hier, a gagné un match avec l'équipe City, qui a cartonné hier. n'a avons pris le séparateur, et n'a a retourné, n'a retourné, pour nous venir avec spécial Ligue des Champions. Pas débranché. Merci encore à tout le monde qui branché l'émission 1 et Madame Léo encore. L'émission ça, lycée pour vous et pour vous, à toute famille, vous qui branchez, cap a émission l'émission 1. Alors, on a rappelé l'horaire de l'émission Tout d'abord, avant de commencer, c'est lundi, mercredi et jeudi. Et 5h45 d'habitude, heure haïtienne, mais à cause de l'heure qui changeait, et match ligue des champions qui joue à 4h, qui a 4, fini à 6h, 6h5. C'est selon Sigua et Prolongation. Mat Europa League, demen tou nou konen ka fin nan lè sa. E depi lè anè wè poko chanje, nap toujou genye mat yo ka fet, ka fet apre apre mat Europa League yo e Ligue des Champions. Janouè, emisyon komanse a 6h15 e joudiya, men d'abitude lè nou se 5h45 e Aïsien. Nou pral tombe nan Ligue des Champions. De la koun kakaf, oui, porske nan zon koun kakaf la te genyen ekip panou, ekip Violet la ki te engaje nan 8e de final al ale. An Republik Dominiken, yo te bat ekip Austin na ki soti nan la kout Texas 3-0. Ekip Austin na ki te e souzestime ekip Violet la porske yo te voye ekip Rezerviwa al nan match al eya. Yo konde nan match wot ou lan, yo panse ke se wè ekip yo tap bat tanmèm ou ben fon match nul. Paske map apre nou, depwi le pandemi an, la nan pali de 2020, futbol kampe an Haiti, pati ke pandemi an gen yon 3 an la, gen yon 3 an pa gen yon, champion nan nasyonal an ken kote, ni kote fi, ni kote gason nan peyi d'Haiti, e futbol pap jwe, gen pil jwe kal fe lor aktivite, violette te toujou kebe noyo pal la, paske li te konen, li te angaje nan Ligue des Nations de la CONCACAF. E al ale, nan la kou Republik Dominiken, nou konen problem ki genye match pa ka jwe nan statik liyo 14 Match pa ka, ka jwe e ekip tou pa entre an Haiti vin jwe Nou te oblije, alo Violet te oblije al jwe match ale la nan la kou Republik Dominiken E al ale, nou te bat, alo Violet te bat 3-0 E match kwe tou la, e, li tap anonse yo match ki difisil pou ki sa se poske e, Yowwa pat jwen e, e pas pou yow ale os Etasuni problem de viza. Ki fe ke Violet oblije rapatriye men menm kwayal preyon jowe nan U20. Yowte mette nan ekip lan avek Steven Sabah ki te nan kan. Ebyen Violet fe l'esensyel yer. Poske Violet efektiveman okip yowste nan bat li 2-0. Deux goals que Violette prend dans la deuxième mi-temps. Moi, le premier goal là, il prend très bon dans le deuxième mi-temps. 57e minutes de jeu. Après ça, il prend un goal tête. Il y a un pile monde qui dit le gardien coupable. Mais là, on regarde une action vraiment. nest qui t'a censé faire tête là qui était au jeu? Ce n'est pas lui-même, c'est lui-même gardien. Après tant de fait tête là? Et e puis, ce n'est pas monsieur qui fait tête-là. C'est ça qui si fait action. Il n'y a pas de jeu sous lui. Malheureusement, gardien et Paul Robert Desius. E M. Trompe nan koutet sa ki fe Violet perdi 2-0. Met 2-0 li fe a fe ekip Violet la. Poske Pabliye al ale nan la kou Republik Dominiken. Violet te bat 3-0. Sou lan samde de match li fini 3-2. Se Violet ki avanse pou 4-2 final. Ligue des Nations nan zone kon Kakafla. Bravo avek ekip Violet la. et qui violette là qui t'a eu un paquet de difficultés lorsque il dans la Côte exerce parce que d'après information qui tombait tout le monde a parlé de ça gardien titulaire violette là monsieur même match là L'iPa pas joué depuis avant match là monsieur qui quitté le rassemblement violette là qui fait ses gardiens Paul et Robert Dessius, ses gardiens réserve que monsieur est c'est monsieur qui était en bas gol là hier Kontrèman avèk e, sa nou tout panse, sutou nan duzem gol la, yote akule Pierre-Houbert Desirius, map rappele nou, msè nan match la, tande bien, msè te an mod rekord, porske msè fè 10 are, msè realize 10 are nan match la, e se san dout 10 are sa yo ki fè ekip hosti nan Pat Bay Violet 3-4 gol a 0, 3-0 tap fè wal nan pologasyon. alo se penalite direktouman paske nan zon sa pa gen epolokasyon, e se msye nap gade la, msye fe 10 are, 10 sev ke msye fe nan mata, sutou, sutou nan denye minute are de jeye, yote yo bay 10 minute are de jeye, nek vu le tunel a ge kwa ate a bit, nan vin bay 2 minute an plis, e denye aksyon an se, e Paul Robert Desirous ki te retire on balon, Preske sou lignan pou efè 10èm sèvlan pou te pèmèd Violette la pa pren 3èm gol la pou ta lè nan tir ou bu. Alors Violette kalifiè, oui Violette kalifiè. Violette ka prétend ganyan e fasa fasa antre Lyon et Toro. Toro te a URO. E mat sa apje demè a 8èr e Eur Aisyen. A la lè fòm di nou ke ekip Lyon nan laka e li li te bat Toro 1-0. Ou nan match wot ou lan, Violet genye pou sub Matza. Poske se yon nan ekip sa yo, kap adversè, Violet nan proche tou lan. Ka fèt 5 avril mwen kwe, epi match wot ou lan, a fèt mwen kwe 12 avril. 5 avril, se se se, te se repik Dominiken. Violet pal wè se vwa Matza, epi match wot ou lan a fèt le 10 avril. Ben, e eh, bravo avèk ekip Violet lan, ki jwen kalifikasyon li dan la douleur. E, mè yo jwen ni kambèm, pou mè mèm, sou gwo pwès ekip Violet lan fè. E se yon bagay nan depi nan format sa, e Violet e, se yon nan dezyem ekip, oube se dezyem fwa al fè li pwè se Violet champion, e, e kon kakab deja nan klub wè. Oui, mèm le fidal la pat fèt, mè Violet champion, sa di ke Violet genyen, e posibite la pou l repete sa ou la dezyem fwa konsekwitiv. Pendant que le football haïtien informe de nous que l'année 2023 est pas mal. Même pour eh, Haïti en termes de football, ni sélection, ni garçon ni violette. Nous parlons en image. Yon dernière image pour nous là. Nous gagnons trois belles bagailles que nous réalisons pour l'année 2023. Tout d'abord, nous qualifions avec mesdames et messieurs, C'est pour la première fois une équipe féminine qualifiée pour une Coupe du Monde senior. Senior, s'il vous plaît. Bie, nou fèl nan 2023 nan baraj ke nou tal fè e nan la kou Australi. Vi ou let sou kalifiye pou kao de final ge kek tan ke nou patrouè yon ekip e ek klub AICT fè sa e pi tabliye nou an pas pou mpazi nou pres fè kalifiye pou nou moutè nan lig A nan lig A nan e zafè e... E nan zon kon kakaf la, lig a, ki sa la ppemet nou sin moute e nan lig de nasyon, nan group a, nan lig a, la ppemet ke Haiti ale nan Girl Cup 2023 ka fet os Etats-Unis la. Se di ke nou genye 2 mat pou nou jwen nan funet FIFA, nou bezwen yon mat selman pou nou kalifiye. E mwen pase ke, e mat Haiti gela yo, e nou ap, e seleksyon a, ma paye de gason, ap jwen mat sa pou nou kalifiye pou mouto ke. Ane 2023, li pa si mal, li pa si mal pou seleksyon A.I.S.N. yo, neg yo ka fe bon bagay. Nap kite futbol e A.I.T. e Ligue des Nations avèk Violette ki kalifiye sou okip Ostenna, nap tombe nan Ligue des Nations, men set fwa si nan zone Europe, e nou pal fel de fason onologik. Nou tabje 8èm de final wè tou, e te genyen ekip City yon ala le ki te fe, An a yon avek ekip Lapsich lan nan lakou lalbay. Enbyen yer yon tap wesevoa nan eti ati diom nan avek yon sel objektif se fè yon viktor. Paske nepot matil tap voye nan prolongasyon e eventuellement penalite. An komanse paske yer te genyen woko woko ki bat nan lig de champion wan avek Djelsa. Et m'a parlé de Vajol que j'ai regardé à droite écran. Et puis, Erling Allen, Erling qui était en mode record. Eh bien, l'équipe Sitian, l'écrasé équipe, hein? équipe la 7 goals à 0 avec un quatuplet de Erling Allen qui était en mode record égalé Lionel Andrés Messi. Et, et puis, gagnant Brésilien qui t'a fait ça, je crois fait en 2012, non, mais c'était fait en 2012, c'était fait en 2014 et en 2023. Monsieur Erling Allen, saute fait, et que tu plais ça, en 57 minutes, s'il vous plaît, monsieur, pas même temps l'heure de jeu, pour le faire 5 goals, ça. et avec victoire, ça, équipe City, y a, qui rejoint les quarts de finale. J'aime tape à l'aller. C'était un à un, un peu le monde a parlé, City. Eh bien, City montrait montré avec surtout Erling Haaland, Machinsa, Bogsa, Monsieur, c'est 36 matchs avec City, toute compétition confondue, 39 buts, 5 passes décisives. Et tant de bien, Monsieur fait 33 goals en 25 matchs en Ligue des champions. E map pale onek ki genyen 22 an selman. An antre direktman nan matcha pou nou fe film match lan. Tout dabor nou tap jwe la e 22e minu de je. Bon di 21e minu de je. Gen yon aksyon. Gen yon pil moun ki di ke. E jwe elapsij nan titro pre. Mse patap kage tan retire meni. Men abit lan deside balon frape nan men. Lal gade nan va. E li optwaye penalite ya. E se mse Elling Allen. Et shooté, pénalité, a superbement shooté. Gardien allez bon Même si shooté, pénalité à la sol, Gardien pas est arrivé. C'était 1-0, 22e minute de jeu. Action, ça l'a gardé là, c'est deux minutes après, pendant boulan centré. Et puis, qui est-ce qui fait un dopier? Moi, c'est de Silva. Monsieur qui ta bien sûr, action n'a pas les deux Elling Allen. Ki mette koutet lan 2-0, 24e minute de je. 3-0 apre al vive, sa se 2e gwa la misa fete la. 3-0 apre al vive nan 57e minute, al oum di eh, 47e minute de je. Ou bie 45 plus 2, paske n tapje are de je nan 1e mi tan. E pi pral genye yon kafouyay. E jwe la visi la ki pa wesi elin al an avini. M. Al essayé dégager. Elling Allen jaillit. ballon frappé. Parce que pas oublier c'est un shoot qui fait qui et sous ligne de buant. Et puis, Libéo a essayé dégager. Et puis, Eling Allen T3 pour ballon frappé. Non, Tibia, Elling Et 47e, 45 plus 2. C'était 3 à 0. Oui, 3 à 0 pour l'équipe CityA. Et là, la messe était dite. Depuis premier premier 45 minutes, l'équipe a passé trois goals. Et il y a eu deux goals. C'est presque une minute et demie à deux minutes qui s'est Je parle parlé entre deuxième et, alors entre premier et deuxième e goal. La. 3 à 0, c'est quoi à la mi-temps. Et l'équipe a fait un goal. Alors, nous avons joué deuxième mi-temps, 49 minutes de jeu. Il calcule deux gains sur un superbe pas de gauche. pral ou mette match la a 4-0, son pas de Jacques Grilrich, e pi 53e minute de je, Elling Allen pral fe 4e goal personel di, nan match la e 5e goal, e City 53e minute de je. 4 minute apre, M. pral fe 5e goal personel di, ki e pral 6e goal City, le sa nou pral ou el le ya, nou tab jwe 56 minute 51 seconde, Mwen de 60 menit de je, Elin Alante getan fe 5 gol etan debyen. Nan 5 gol la, msye fe 8 shoot ou gol, tou le 8 kadre, e nan 8 ki kadre yo, genye 5 e gardian pa getan wetire. 8 shoot, 8 kadre, e nan 8, nan tou le 8, genye gen 5 ki pase, 5 gol an mwen de 60 e menit de je, msye avek, e, e, e ken tu ple sa, Qui était égalé, yon paquet record. Tout d'abord, on a gardé le Golio, 22e minute de jeu sous pénalité, 24e minute de jeu, 2 minutes après, et 2-0, 47e, 45 plus 2, premier mi-temps, 53e et 58e minute de jeu. Avec, qu'est-ce que tu ça que Erling Allen fait? Erling Allen égalé, nous, ça M. Egalé, Luis Adriano, qui était fait en 2014, Monsieur égalé, Lionel Messi, Ki te fè sa nan Ligue des Champions Depi Ligue des Champions Pase nan format aktuel lan Depi 1993 Paske lontan Li se e ki ki te champion Seleman ki te kon ale E nan Ligue des Champions Mè koun yala nou wè gen de peyi Selon indis UFA ou ka gagner deux qualifiés ou ka gagner un plus son bagage ou ka gagner trois qualifiés ou ka gagner quatre qualifiés n'a gardé équipe qui dans top 5 yo alors championnat qui dans top 5 yo m'a parlé de Angleterre Italie et qui est encore l'Allemagne Presque tout et entre les viales, et moun sa ou ba quatre qualifiés et avec et qualifiés avec l'Espagne après ça la France lui-même, il a deux places et demi et puis l'autre championnat, pour montrer que longtemps le pas de consomme. mais Depuis 1993, Jean-Louis Soufoto mais C'est trois joueurs qui arrivaient faire ça. C'est Lionel Messi qui te fait en 2012, Luis Adriano qui te fait en 2014 et en 2023, ça, et Erling Haaland qui a fait Mais en termes de match à élimination directe, et c'est deux joueurs qui fait Alors, Mabbanou et on l'autre photo avec nos joueurs Luis Adriano, qui était fait en 2014 mais si tu en 2012 et à t'est en 2023 Jean m'a dit nous là parce que l'importe information pour nous faut montrer nous son paquet gros journal en Europe qui partageait information ça Jean m'a nous en termes de joueurs qui fait ça à match à élimination directe m'a parlé de 8e de finale Karou de final, semifinal et final. Parce que lui s'a dit à nous qu'il te fait en 2014 là. Il te fait une phase de poule. Mais une phase à une nation directe. C'est deux joueurs seulement qui fait ça. C'est Lionel Andres Messi Koutitini. 2012. Et puis Erling Haaland qui fait l'i en 2023. Mais il y a un fait marquant dans le match là. Et nous pour arriver là-dedans tout à l'heure. Alors, en termes de formation, toujours sur Erling Haaland. Erling Haaland avec... E ken tu ple sa, Monsie Vini, pi jen jwe, pi jen jwe ki fe, e 5 gol, alo, ki fe 5 gol, e nap gade la, an tem de, de, de neg ki te feli, e an tem de kantite gol, e Elling Allen, 30, sou 30, e match, alo 30 gol nan UFA, la, Monsie Ghetang, get, alo bom, di 30, E aparisyon, sa fè msè fè la 22 an, me site fè li a 23 an, Raoul fè 24 an, Benzema fè 25 an, et Thomas Muller nou konè son ekifan pil wol, wèm de la, et Thomas Muller fè li 26 ans, monsieur, a 26 an, msè se pi jen, e jwè ki aten, e sa nan UFA. Msè pokou fini an tem de woko, msè vini, msè vini, an tem de jwè ki fè, et 30 goals plus rapidement et a fait Ligue des Champions monsieur Bat Woodward Mr Wall qui te fait li et qui te fait li 34 matchs monsieur fait li dans 25 matchs Robert Lewandowski buteur patent te fait dans 46 matchs il te fait 30 goals Lionel Messi te fait dans 48 matchs et Neymar te fait dans 49 matchs tendez bien Erling Haaland lui même l'ifa fait 30 goals dans 25 matchs de Ligue des Champions pour montrer nous c'est un véritable cyborg que nous gagnons là hier M. Krasé Ligue des Champions. M. Teka allé plus loin toujours. M. Teka allé plus loin si ce n'est pas entraîneur li peuple Gordiola qui était empêché que M. bat record Andes, Lionel Andres Messia nous arriver tout à l'heure. Alors 5-0. E alo bom di 6-0 E 58e minute de je 7-0 apal rive Avèk yon supeb Yon supeb e kout pat Doat nan 25 Met lan Paske nou te deye 1 E 16 met lan Se monsie Kevin de Bruyne La nou tap jwe arè de je Nan 2e minute 92e minute de je Son page de Riyad Marez Monsie pral mette maman pen basa Yon pral mouri nan tan 7-0 ou 7-0 se skor match lan. La, nou tap jwe e, e m kou elte 68e 68 e, 69e meni de je. E pi Pep Guardiola chanje elin alan. Tek nan pil pale an pil ki te fet sa. M se pale avek Guardiola avek on sourir. Me m se di saldi entrene li. M se di kon sa ke mwen di Pep Guardiola mwen te vle inskri on double triplé double triplé ça fait 6 goals pour te battre record Lionel Andres Messia et puis Pep Guardiola répond et la presse parce que tout le monde t'attendait avec micro qui t'était botté tu ça et Erling Haaland te dit monsieur eh bien Guardiola dit ça que s'il t'est arrivé faire ça à 22 ans dès et joueur qui arrivait à 30 goals puis jeune eh bien monsieur tape ennuyeux à que il pas comme M. Padab il un bagage pour le fait encore dans Ligue des Champions. Si il est Fell et à 22 ans, si c'est ça que fait lui-même. Il fait changement, c'est si ça, Guardiola est déclaré en zone mix. Il y a pour le faire à l'avenir et pas gagner un problème parce que si M. te fait ça, je à 22 ans d'âge, pas gagner rien pour Monsieur et qu'a fait dans Ligue des Champions. Ça, t'a prêté seulement, c'est si prend titre-là. Alors, 7-0, 7-0, c'est ce qu'on match là, oui, 7-0 avec... yon e ketuple de Elling Allen Elling Allen ki make listwa yer e, nan Ligue des Champions Alors, apre Matissa te genye 2-3 informasyon fom Vinavel pou nou, nou konen se Elling Allen ki suppose l'om du match e le panel la reyini par rapport avek rapidite monsieur, par rapport avek rekord ki mesi el egale ya, se li mem yobay l'om du match Anvan matre nan lom di matra, fom di nou ke a 22 an, Elling Allen gen tan fe plis gol ke Wenwune nan tout karyel nan Ligue des Champions. Mse fe plis gol ke Samuel Eto'o, mse fe plis gol ke Ayan Robin, plis gol ke Kaka, plis gol ke Antoine Griezmann, kap jwe la, e plis gol ke David Breze goal. Pravi Drezegue nou konè a 22 an, Elling Allen geta fè plus gol ke tout jouè sa yo. Mwen sot site nou la, Samuel Eteo, Wen Wone, Kaka, et Antoine Griezmann, yè e son ko Ariane Robin, mwen sot geta fè plus gol ke tout jouè sa yo. Mwen palo an jouè de 22 an. UFAC Elling Allen ke li bay meyè jouè mati lan, te genye yon dout ki yes pou bay meyè jouè. Femme dit nous Kevin De Bruyne joue un gros match. n'ego déclaré Kevin De Bruyne a fait preuve d'une classe exceptionnelle avec sa vision et ses passes. Mais marquer 5 buts dans un match à élimination directe de la Ligue des Champions est un espoir exceptionnel, une finition impitoyable. C'est ça qui fait que ce n'est pas Kevin De Bruyne qui a fait match, c'est Erling Haaland parce que ça, M. Feya c'est un bagage qui est exceptionnel. Bravo avec Elling Allen qui, l'autre fois encore, et Journal, l'équipe, lui attribué 10 points, 10 points, 10 sur 10 avec Elling Allen. Ce n'est pas un bagage facile pour un panel de sa réunion pour attribuer un joueur ou un gardien 10 sur 10 pour un match que lui délivré super performance de Elling Allen. Alors, toujours Allen et puis Manchester City. Manchester City avek victwa sa ke ou fe 7-0 sou ekip lap 6 lan enbyen neg yo egale yon wikor, yon super wikor ke e, ekip Arsenal la tekenbe sa fe anpil tan da e foton ap gade yo la nou e teryen ou nou e 20 persi pou moutou se sa fe lontan enbyen sa fe e, ekip Manchester City yon 24 match ak domisil de Ligue de Champion Yo pas jamais perdu et bien avec et match là, au pas perdu et yon égali yo égalé record de gros équipe Arsenal ça qui te gagne 20 persi, Thierry Henry, Napgade et Superbe et Vedet Sao qui était là, et te la, bien city égalé record record ça Alors et bravo avec l'équipe City a qui une Biel pour deux finales. Ce n'est pas seul match que tu as gagné. te genyen ekip Inter de Milan, pabliye alale nan du CP Meadza, enter te bat ekip Porto A1-0, avek yon gol de Lukaku, en biye yer neg yo te nan, e peyi Portugal kote yon tal defan avantage 1-0 yo. En biye avantage la ke yon kenbe, e jiska, jiska kou di si fè final, poske e, ekip Inter de Milan, yon kenbe tet avek ekip Porto A1 yo kalifiye, pou, oui, pou kardifinal de, de Ligue des Champions. En dekouchant match nil sa 0-0 sou ter Portugais, en bien, enter 2001, valide bille li, li wejwen voazen li, Milan se ki te fe sa, nan mitan week-end ki se pase. A kote yo menm tou, yo tal defan 1-0 ke yo te fe sou ekip Liverpoolan. Alors, bap, ekip E ton te nam nan, paske li ver pou l sou djou la, nan li ver pou l an bal ton be la, ekip an mi chou kon sa, yo te fe de, devan ekip, nan te nam nan, nan San Siwa 1-0, yo te al defan ni nan ter anglez, enbyen Inter la defan 1-0 la, e nan ter portugez, e yo fe 0-0 sa, e yo jwen, e biye yo, pou kar de final, bravo avek ek ekip, e inter de Milan, bravo anko ou. Alors, yer, yeah, mbral ban nou de rezultat yo pou m travese nan sak fèt jodi yo. 7-0 pou ekip City yon sou la psich. E nan Etihad City yon nan. E pwi, e pwi, Inter ki defon e avantaj li ya. E 0-0 ou eto, Inter. E ki te vini deuxième, deuxième ekip. E ki soti nan seri a Italian. Ki te jwen kalifikasyon. La nou getan wè imaj deri dom nan la. E sou la goch. Nouwe e se jwe e Mario Goudieu, e den yon di Mario Goudieu, Brezilyen yo, oubyen agenten yo, sitwa agenten yo, e onti Jean Facher, enbyen, misye te nan, e Maradona Stadium nan, ala le ekip Napoli yon, te bat ekip Interfront Fortland 2-0, nan ter Almande, enbyen, Jodia nan Maradona Stadium nan, e Napoli ki tapral defon, E avantaj 2-0 la E eventuellement Jouen kalifikasyon li Pou karde final E nou pral wè sa Se on bagay Napoli Pat jam rive nan nivou sa Nan tout istwa li Alors ekip Napoli ten nan Neg yo pral dewou li E sou ekip Intrac Frankfurt la 3-0 Avèk on super victor Osemen Victor Osemen ki fè 2-0 Deux goals, Yunin fait premier mi-temps, Yunin commence ma deuxième mi-temps, un superbe coup de tête et puis yon ballon de opportunité de taclé dans deuxième poteau, pour te faire 2-0 avec yon pénalité, yon pénalité de Zelensky que Negri te à la 64e minute de jeu. 2-0, à 2-0. à Alors excusez-moi, 2-0 à les 3-0 au retour qui e fait sous l'ensemble des deux matchs. Negri Napoléon, Yunin passé, équipe e qui a fait fort A 0, 5 a 0, bravo avèk ekip Napolia. Ouvertu skor lan pral nou pral jwenin a la 47e minute de jè. Bèm di 45 plus 2 minute arè de jè. Sou on sent de Politano, victor ou semen pral sote pou kont li. Nap gade ditot vertikal la pou misye Mete Balouan nan tan ou depote de gadi en trak fok lan. Un 0 se pral skor a la mi tan, avantaj Pour l'équipe Napoli, sous l'ensemble des deux matchs, a été fait 3 à 0 dans la deuxième mi-temps. Même victoire aussi maintenant, M. Pral reprend. On, on sent de dilouenso dans la deuxième pour 3 que M. Pral tacle pour 2 à 0 à 53 e minute de jeu. Et puis, 9 minutes après, Pral gagne une pénalité que Pierre Zilinski pral transforme pour équipe l'équipe Napoli. Victoire là. 3-0 ou eto, 5-0 sou lansemde de mat, ekip napla e kap kache di fe. Alors pou mwen toune nan Victor Osemen, ge de informasyon pou mbay sou msye. Victor Osemen, lerske msye fe 2 pou gol ouvert sur 2 skola, gol koutet lan, e ke mwen pral ban nou an imay sa, mbyen sa fe msye 22em gol li, Et pour saison 1, dans 27 matchs que M. joué pour l'équipe Napoléon, et ça fait Monsieur troisième goal en Ligue des Champions. Depuis le Monsieur arrivé dans l'équipe Napoléon, de bien, Monsieur Guetta fait 50 goals, toute compétition confondue pour l'équipe Napoléon, et tant de bien, Monsieur fait 50 goals ça en 90 matchs que M. joué. pou ekip Napolyan, msye kap make l'histoire bravo avek victor ou semen double e de Nigerian e pou bay ekip Napolyan victor sa, victor sa, ki pemet, tade bien mi, 3-0 sa, ke nap gade là, la, se pou la premier fwa nan tout histoire ekip Napolyan, Napoli vive an karde final de Ligue des Champions. Mem al epok Maradona, yo pa di jan mwive nan nivou sa. Se pou la premye fwa ke ekip sa iseli nan kade final, bravo, bravo, avek ekip Napoliya, avek Persa, Varash Kilya, e osi men akompanye de Zelenski, enbyen, nek sa yo ak kache di fe, vwèm an kache di fe, e, e nan seri ak yo champion deja, pas yo pa gen mwongi ka jen yo la, a dizi point diferans lan, e pi nan lig de champion wan, yo pa mwotre, menm jan avek, équipe et bosser l'autre, non, c'est pas la coque là, ça régler. L'El et en Espagne, il Et puis, dans la Ligue des Champions, il n'y a pas de balanier. L'El et en Europe, pas Ligue Pirède mais Napoli montre que c'est pas une équipe chance, c'est équipe là équipe, et la CAIO, et en Europe, nous parlons de la Ligue des Champions, c'est toujours même équipe, là même résultat, ou un vol au pluriel, dans la équipe, Napoli, l'homme du match avec doublé sa PAC lot c'est Victor Osimhen, c'est le même panel UFA, bail comme meilleur joueur, sans discussion, pour belle doubler ça, et puis, oui, ça, que monsieur Bat, nous, nous avons traversé notre dernier match, et journée n'ai dernier match, mes amis, comprenons bien, tout comment commence à 4 mai mais, serré, match ça pour nous, et qui c'est Real de Madrid, et qui tape recevoir dans Santiago Benabéoua, équipe Liverpool. Et Liverpool, c'est un gros défi pour lever, c'était... Et battre Réal minimum 3 goals d'écart pour qu'il aller dans la prolongation et 4 goals d'écart pour qu'il puisse qualifier. Ka Comme que dit qu'il a passé Réal 4 goals déjà dans la Ligue des Champions. En 2009, il était passé Real en 4 goals. Si C'est ça qui fait qu'il y a un pile fanatique Liverpool qui était remonté avec Imaï Sayo. Pour dire que nous ce qu'il fait parce que nous habitué à 4-0. Men lote bay 4-0 wa la ka ou pat pran 5-2 Pando wap mene e 2-0 Panske wap mene 2-0 ou pran 5 gol Son gwo remonita dal yewi Ou nye la eske ou ka al bay ekip sa 3 gol diferans Mem klop pat kwe Panske klop di konsa ke Lop jwa beko ekip priyal Ki genye valve de venisiz benze ma wou di go Nek sa telman rapide E ou pral bezon bay gol Fomoute a tout ekip wa En blok E nek sa opere pa kontatak Wap pran gol E nou ka wesa E Real de Madrid neg yo rate an pil aksyon. An pil aksyon pou yote ka fe gol malouzman. Yo pat ka konverti aksyon yo. Alo fasa fasa li toune al avantaj de ekip Real de Madrid lan. Real impose nan match wotou lan. 1-0 grase a yon gol de Karim Benzema sou an superb aksyon. Deveni si junior nou tabi 78e minute de jeu. Karim Benzema ki bay sel gol nan match lan. Et, et super goal, nous c'est un classement bien facile, mais gardez Red. Moun qui tape gardé le match nan, Red Vinicius et faire Si nous ne pouvons pas avec je vais venir avec Imaïsa. C'était un duel tout entre deux gros entraîneurs, entre Calon Ancelotti, d'une part, qui se fait centième victoire dans Liga Santander sur 139 matchs avec l'équipe real de Madrid et puis Klopp. Et tout moun konnen, ou pa gan yon pou kritike li, msè pravesse yon mouvè pas nan ekip Liver Poulan, men depi lè msè rive nan ekip Liver Poulan, msè ki mette yon lot mentalite nan ekip sa, enbyen, sete, fasa-fasa entre 2 jouè sa yo. Fasa-fasa entre 2 ekip sa yo, se 2 ekip vwèman ki pi mkadi ki sa ki genye preske mwati tit Ligue des Champion. Wa. Nou pral wè sa. Ayo de ya, yo genye 20 tit Ligue des Champion, Par rapport avek res ekip ki rete nan 8e de final yo, poske se 16 ekip ki genyen, nan 16 ekip ki genyen, mpre tout sa ke elimine, ki te kalifiye pou 8e de final. 16 ekip sa yo, lor kombine tout profe yo, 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 pren, yo pren 23, padan ke Ereal de Madrid plus Liverpool di pren 20. E genye des ekip, si yo pat la ba, la tap pi gravwi, lor pou ekip Milan Asak te genye 11 ak pat jam nan 8e de final, vreman. Si mi lan se pat la avèk e 7-6 trofè li yo, wè kon be se ta fè antre Real de Madrid e ekip li ve pou lan, se 20 trofè ki yo pataje antre yo 2 ya. Alò mat sa fòm di nou ke li antre nan wè kor ekip Real de Madrid lan, sa fè 300èm match ekip Real de Madrid lan nan Ligue des Champions. Enbe se sol ekip, se sol franchise, Qui fait ça dans toute franchise ou bien dans toute équipe qui joue Ligue des Champions depuis le fait jusqu'à 2023 ça pas jamais gagné une équipe qui joue autant de matchs de Ligue des Champions que l'équipe Real de Madrid là. record pour l'équipe Real de Madrid là on a regardé sous photo ça nous bac nous Zidane nous tout en ancienne raoul Cristiano Ronaldo et bien tout nèg ça et depuis l'époque de Stefano et ça fait 300e match que l'équipe ça joué dans Ligue des Champions 300e match à Jamdinou. C'est un record. C'est un record que lié pour l'équipe Real de Madrid. La Real de Madrid qui était campé dans ADN en 4-3-3. 4-3-3 avec Thibaut Coutois dans le camp. Derrière, il était a joué avec Woody et Milita. qui jouent un gros match? Qui fait et Yes en pile et puis Kavaral Nacho. Kamavinga mete. Dis-nous ça, c'est pour Polyvalence, ça, M. gagner. Je dis à Touamini par là, c'est Kamavinga a mette. Modric, Epikous, Epidevant e Venisius, Benzema et Valverde Valverde ki rate Valverde ki rate an pil aksyon si tou nan dezem mi tan pou M. T. Guetan ouvri skwa la anvan Benzema et tal fe 1-0-1 ekip li ve pou lan menm ki te nan obligasyon pou li atake nek yote chanje sistem yon net la nap gade sistem sa se pa 1-4-4 deno se 1-4-2-4 D'ailleurs, nous Darwin nou Dari devant Salah, Jota et Gapko. Ça, c'est 4 avancés, c'est 4 mondes à caractère offensif. Et puis, qui te gagné derrière Milner et Fabinho, brésilien. Derrière, te gagné Andrew Belson, Vigil Van Dijk, qui ont un petit coupable dans le là. Et Konate, qui joue au mat plus ou moins. Et puis, tu as Alexander Anol. Et Klopp est obligé de camper comme ça parce que il faut besoin plus que de goals. Et pour l'ITK, on est côté Ligade. Ces affaires, l'ITK joué en 4-2-4. Il mettait 4 joueurs à caractère offensif. Premier mi-temps, malgré des actions de ça, qui était anti jansouké mais qui était bien et surveillé par la défense réelle de madrid là. Benzema, avec Vinicius qui était manqué, ouvis-Colé dans le premier mi-temps. Et avec Benzema, c'est après le 0-0, après premier 45 minutes. Deuxième 45 minutes, le temps difficile parce que ou besoin trois goals, 45 minutes passées ou pas même qu'à ouvrir ou men, ou score, ou pas qu'à mener au score. Qui j'en pour le Real Madrid, trois goals dans deuxième 45 minutes et le ça ou pour le plus pour quitter derrière et Benzema, tout tout négligé là, n'importe contre attaque il y a ouvrir le score ou bien un bon goal. Real Madrid a raté un paquet d'actions et Benzema rate raté, Vénicius a raté, Valverde a raté. Fasa fasa avèk Alisson Becker E pi se jiska la 78e minute de je Sou on efor De Venise Junior Ote mi se paret nan karya Li fè premier chouk la ki bloke E pi padan mi se ateya avèk Van Dijk Mi se fè pas lan padan l'ateya Ou l te pousse Karim Benzema Pasa e Karim Benzema te paret Preske nan kan vide Malgré Et Ariate qui est arrivé, monsieur, t'est classe classé ballon 1 pour 1-0. On a regardé Vénissius qui a été à Capbay Pass là, mes amis. Ce n'est pas effort que monsieur fait. qui est en sorti, il a frappé Benzema. Comme M. a frappé Benzema depuis non et premier action. Pendant Vénissius à Tea, monsieur, tu ballon 1 et on a regardé Alison Becker Pas arrivé Benzema, qui était juste classé ballon 1 encore pour 1-0 à 78 e minute de jeu. Ticket. Tike ale wetou, ale wetou pou ekip Liverpool lan. Liverpool avek defet sa bagay sa a komplike. Poske koun ya yo elimine la lig de champion. Yo rate okasyon pou yo ante entre nan top 6 lan nan weekend ki sot pasi a la. Loske ekip ki te denye a bat yo la kayo. E na pale de ekip bon mou flan. Mwen kwa ki te bat yo 1-0. Yo ekip ki yo te bay 9-0 an 2022. ki feke a fe Liverpool e, e vreman gen problem. Yo pa nan FA Cup, yo pa nan Karabao e Cup ki gen tan fini, yo rete sel championat e selman pou mouton ke Liverpool bagay yo pa bon pou li e ki jan Liverpool pal remoute pou l antre nan top 400 mwen an anan e an, nan Premier League za pou lita jwen on plas direk pou kalifikasyon pou sezon 2023-2024 dans la Ligue des Champions. Alors, de ça, moi, je dirais, synonyme, oui, synonyme, que non seulement il n'y a pas un lien pour année ça, mais pas de saison 2022-2023, c'est synonyme tout pour dire que l'autre année, nous gagnons une petite chance, pour ne pas dire on 15 à 20% chance pour nous joindre équipe Liverpool, ça, dans la Ligue des Champions, parce que, moi, je ne sais pas ki jan ekip sa pral antre nan top 4 ki genyen an nan glote, nan premier lig lan tenman des ekip kwa zin la peskizene te grand petit coup tout petit et merci à tout le monde qui toujours branché choix nous pour le finir nous connaît que là c'est directement fait et moi bien content d'être pas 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 direct parce que nous match réel de Madrid le fait fini n'a Inter le fait fini et puis nous toute image mais pour nous contrairement avec mon qui pensait que c'est en rester ma faire là moi full direct s'il vous plaît full direct moi yé moi était coupé qui était coupé internet moi mais nous connaît que en tant que technicien informatique moi étant sorti sous plateau à ranger tout bagaille qui fait que c'est full direct m'a fait bam lit de toi commentaire pour nous là pour nous connaît Alfred good morning good afternoon et qui écrit là pour m'ôter que là m'a fait full direct mais ça tout le monde qui était branché choix Merci à Mme Noël, merci à Frélie, merci à Yves Saint-Brice, merci à tout M. Radio Iboyo, M. Écoute FM de Montréal, M. Emmanuel, Radio et Téléconnexion des Amis de qui, toute fanatique qui t'est émission émission sur sa sous plateforme et toute plateforme ça y est, JBTV. Demain, demain, oui demain, à Ligue Europa et Mathieu, alors Mathieu a fait... 4-6 de parce que le Aïtia pa chanje, nan pou reprenne anten nou men apre, et 8e de final, parce que pa blie, yo men yon nan 8e de final ale, et Ligue Europa, komprèman avèk Ligue des Championnats, li men ki se djwe 8e de final, wè tou yon lan, fòk nou prezise, et si mwen prezise sa, parce que yo men yote pase nan tou de baraj, pou yote konen ki lòt ekip, ki pral jwen 8 pome kalifi yo pou fe 16 ekip pou te rentre direktman yo men nan 8e de final. Mersi an kwa tout moun ki te branche. Jodi ya, se te 252e emisyon. Sporwa, jodi ya, se te merkwedi 15, jodi 16 demen, nap gen spesyal lig Europa, Manchester, tout ekip sa ou Arsenal, tout ap nan programasyon an, e nap vini avek. Tout, tout l'autre résultat, ça y est, pour vous. Encore une fois, encore une fois, merci, merci à tout le monde qui était branché. 5h45 demain, alors excuse-moi, 6h, 6h10 demain, le jeune JBTV pour dernière émission sportive maintenant, cap 253 e émission. Bye bye, bon mercredi, soit à tout le monde qui était branché.